Kisa pou m prepare pou nou la? Bon, ou konnen, oh. Prepare, prepare. Kouzin, vwè sa se lò. Just pran yon ti te pou nou, ok? Te kouzen? Wi, ok cheri, sa va ale. Nou di pou amòse nou, ok? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok kouzin, ap prepare sa pou nou. Nou alèz, ou mèt relax nou lakay nou menm. Ebyen ok kouzin. Ou mèt òganize w. Za, chèf tout bagay. Pa gen pwoblèm. Ok, dakò kouzin. Za, sa pase nan te menm. Poko. Sa w te prepare la? Te. Prepare te. Nou pa gen prensip. Poko, kiyès ki mande te a? Ou menm oubyen mwen menm? Pou nou za menn. Manman ete non? Manman ete a. Manman ete. Men se mwen nou mwen k ap dirije w menn. Mwen menm. Ti te gaz ou pou òganize. Man gen gaz. Mayo. Ou son nou vwazen pa manje menn. Machin nan pa kanpe pou nou manje. Dèyè sou nou pa w di ba yo pa. Ti te gaz ou pran menn. Nan ka lanmò mennen m la? Gen lanmò nan kay isi a? Pa menm nan ka lanmò frè m. Vin kanpe yon avè zanmi m w ap adapte w jan m ye a. Ann ale frè m, ann ale. Non, chanje meni m. Zanmi m, ann ale zanmi m. M pa montre nou chanje meni. Baz, m ap òganize, ok, m ap òganize. Te a pa sèl zanmi li ap fè pou nou, pou nou bagay, pou nou konsome menn. Y ap fè lòt bagay pou nou, y ap fè lòt bagay pou nou mete a dabò. Chanje meni m. N ap fè plen trip pou ou. N ap fè met pasaj chanje pou fè gwo diri pou frè m. Ok. Ann ale papa. Nou ap pale. Ale miss. E ba alo atis. Bèl atis. Moun ou kay konn akeyi moun. Ah monchè, m te di w wè, w ap vin kanpere, m ap akeyi w tankou wa my nigga. Wa! Ou kay. Yo, yo, bon bagay kanmenm, wè. Klasik. Hein? Sa w di, sa w di. Èske ou pa satisfè my nigga? M satisfè. Vwazin nan pa kout bagay sa yo non. Vwazin nan? Pa kout bagay sa yo. Tanpri amou. Chak kay vwazin nan ou ale, ou pale lòt la mal. An pa kout sa yo. E konsa w ye, tande. Bèl ti vyann sa yo. Tande, tande, tande. Ou konnen tout bagay yo gen prensip yo. Monchè, ou konnen grann mwen fè tansyon. Dakò? Kounye a la, ou konnen, se yon manje jeneral. Se zafè de manje menm si twòp lajan e bagay se kòb pou sa. Sa m di w la, m dakò sa se manje jeneral. E l ap bon pou nou tou, n ap pran l devan. Ou konprann sa m di w la? Nou pa manje twòp sèl. Wè, manje a gen twòp sèl. Ou konprann sa m di w la? Yo, men se pou nou òganize nou patnè. Si w wè l manke ti sèl, se pa fòt mwen, se akoz grann mwen. Ou konprann? Li fè tansyon, bagay la manke sèl. Pou granmoun nan malad pou nou fè bèl ti manje sa pou li. A wi, pa rive sa monchè, men si bay pou tansyon, nou pa ka fè nenpòt bagay pou li. Nou diminye sèl. Granmoun sa ap viv. A wi, bon wi. Men granmoun nan travay pou sa. Tout granmoun nan plante kafe, kakao granmoun pou l fè edikasyon papa m pou l bay, pou mennen nan tout bagay. Ou konprann? So, mete w alèz frè m. Pa goute. A degaje w kouzen. Ou konprann? So, ap òganize nou kèk ti bagay la pou nou enjoy ti gason. Bagay serye men. Frè fòk n jere tout bagay papa. Ou konprann? Sa ou manje zonbi wi. Kòman sa ou manje zonbi a? A pa sèl menm. Mwen m ba l, m di w akoz de grann mwen ki fè tansyon big man. Nou oblije jere bagay yo konsa men. Vwazin nan yo pi konn fè manje pase nou. Wè monchè. Ou ap pale tout pawòl. Talè w di vwazin nan konn fè manje. Bagay la pa gen sèl. Men akoz de sèl, akoz de grann mwen ki fè tansyon men nou oblije jere bagay yo men. Si m fon mo ale ankò m ap tounen zonbi, m ap pale nan nen wi. Ou al Pòtoprens tèt anba. Ou mèt di sa tou. M pa nan manje manje sa yo, manje sa yo san sèl. Zanmi m, òganize w tande papa. Sinon, m ap montre m mal bay sèl la pou se sou li pou òganize w. Ah, m te di nou fè tansyon. Ok frè m, m pale w deja, m di w bon bagay, jan w wè l la, men ba yo, ba yo, ba yo, ba yo, goumen. Talè, talè, m pral. Ti misye, ti misye menm. Oh! Maestro! Ah, jeneral. Monchè, mwen te parèt, men m apèn gon, m gen 2 jou. Men monchè, m parèt nan yon moman la men, e bagay granmoun nan fini, papa. Wi men, bon, se avèk ti kòb mwen gen la men m òganize, ou konnen, e granmoun ki renmen manje bèl. Bon sa m di w, ti kòb m gen la m òganize pou li men. Enben wè. Bon, m panse sa tou, m panse se yon ti kontrariyete men, degaje w jere sa. E pa deranje non men. Bon ti sa se panse map pran ladan map voye l non plis wi. Konprann? Fò m òganize m. Enben ok jeneral. E sa ye sa ye e Naomi mwen ye kouzen. Alèz. Chè dekadriye. Nou familye ou pa serye men. Konprann? Granmoun sa genlè gen fanmi. Non, yo gentan rele m, ou wè manje a te fini, ou wè e kòb mwen m depanse la men. Yo pa vin ouvri manje granmoun nan ankò. Wè, misye di m konsa, l ap voye fè manje pou 3 mwa la piti. Tout bagay, y compris tout bagay, gen machann vyann tou, y ap bay kòb pou bay moun vyann pandan 3 mwa. Granmoun nan, granmoun sa tèlman alèz granmoun. Non, nou konn pran swen moun isi. Anpil. Antouka, kouzen degaje w non, pran asyèt nou bagay. Manman te Pòtoprens demen. Pòtoprens? Ak pa, oh, ou gentan prale, m di w, e lòt semèn nou prale. Non, m pral dèyè rad mwen. Ou pral dèyè rad ou fè kisa? Pou m vin la. Pako, poukisa? Poukisa? Ah, ou pa konprann. M pa konprann anyen, frè m. Nou vini pou nou pran yon sejou, pou nou retounen Pòtoprens, menn. Ou manje renouvle, m ap renouvle jou m. Oh my God! Vwazin! Oh, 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 oh! Vini. Wè, wè. Sa gen la, Liza? Oh, madanm mwen prèske akouche, wi. Li gentan prèske akouche? Wi. Konbyen mwa l gen la menm? Konbyen mwa? M pa konn konbyen mwa l gen non. Men jan m wè la, l prèske akouche. Vant li gwo. Ou te mennen l lopital? M pa mennen l lopital non. E konsa yo fè l kounya? Sa l ap fè menm? Tifi? Non, m pa konn sa l ap fè non. Oh, se yon bann rad tifi k nan men w la, Liza, w poko konn sa l ap fè. Rad tifi yo ye? E rad tifi wi sa ye. Ah, tifi mete, ti gason mete. Oh! Wi. Nou wè a. Nou wè a. Liza! Bon rimè k ap kouri la, Liza. W ap pote boure konsa, depanse lajan. Ou konn si pitit la e pou ou? Tout moun di sa. Tout moun di sa, Liza. Depi l pa pou mwen, m ap gentan konnen. Depi l fèt li pa pou mwen, m ap gentan konnen. Kijan w ap fè konnen? Ou te fè ADN pou li? Non, depi l pa pale anglè menm jan a papa l, li pa bon. Sa w di m la? Li pa pou mwen. Oh, l ap tou fèt tou pale anglè? Oh, depi l pa pale, oh, papa l ameriken. Depi l pa ka pale anglè menm jan a papa l, li pa bon. Oh, oh. Depi l rele m papa, li pa pou mwen. Daddy. Daddy. Kote pawòl sa yo soti la menm? Avèk gen isi. Bon, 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 Gentan konnen. Bon Liza sa k nan tèt ou la, sa w genyen? Sa? Sa, yon sezisman. Yon sezisman m fè a kilè sa? Kòmansman novanm nan m fè yon sezisman kòmansman novanm. Sezisman e fè zanmann ki nan tèt ou la wi, e pa pou tansyon l bon. Yon sezisman. M te ranje malèt mwen pou m al fete ki an? Alouwin. E gade m gade m wè gede m ap fete Ayiti. M gen ou tèlman te cho devan bann nan nan afè pawòl dyaspora ou bezwen al lòt bò sa. Bon Thanksgiving k ap vin la. M pa pral Thanksgiving nan pou moun non. W ap rate Thanksgiving. Bon m ta rate Thanksgiving la pito koken nan moudon avyon. Kote l lage l lage l. Wi. Ane sa Yo konn koken nan dèyè avyon. Thanksgiving li ye. Pa konn sa k Thanksgiving nan non. Oh m pa bezwen konnen. Thanksgiving nan gade yon gwo tab chaje manje. E nou p ap rate a? M pral ladann. M pral ladann ane sa. Bon depi e manje ou p ap rate l vre. M pral ladann. M pral ladann. Mwen nèg Boston wi. Ou nèg Boston. Tout ou nou ret ranse nèg Boston nèg Boston. Ou pa wè nan kisa nou ye la? Moun nwèl pral antre sou nou la wi. Kounya la yon peyi deja di deja la nou pa konn kisa nap fè, ou rete wap ranse Boston, Boston, Boston. Nwèl ap rive sou kiyès? Sou nou! Nwèl rive sou ou oubyen sou mwen? Sou nou! E pa Ayiti ou ye la? Etienne nan vok sa nou. Nwèl rive sou ou oubyen sou nou? Gad ale m. Gad ale w nan kisa la Liza? M nan Nwèl, m nan Nwèl. Ou pa nan Nwèl nan kisa w ye? Ane sa swa m fete Christmas oubyen m fete Felix Navidad. E Felix Navidad la? Pou si m pase pa Meksik. Sa k kòmanse fòk gen yon fen. Travay rere nou san n pa plenyen. Ti abitid yo te konn mare nan kè. Yon jou mwa konsole. Nan nouvèl yo. Kouraj, kondoleyans. Ah maten an wi, m benyen granmoun nan, m met rad sou granmoun nan m bal manje epi talè a l ale wi. Ooh se Sa vle di nan yon moun kap mache mouri pou mwa a m gentan sou 4 lanmò wi. A gentan fè m 4 lanmò wi. Ou wè figi m? Ou wè figi m kòmanse plen? Sa w di konsa? Oh sou 4 lanmò m gentan ye la wi. Mwen nan gym m pral la pou m kase vant mwen. Li manje twòp. Ou genlè byen renmen lè gen lanmò nan zòn nan. M pa byen renmen l men l pa deranje m tou non. Se jan granmoun nan bon. Bon dènye lanmò m sot la. Nan resepsyon lanmò a e gratine yo te ban mwen wi. Gratine wi. Aranje nou. Yon siyal m voye ba ou. Se jan granmoun sa bon. Bondye fè. Bon granmoun wi. Bondye fè demen si Dye ve n ap fè yon sèl bagay nou tou met granmoun nan nan tout tout bagay fini. Oh m sonje granmoun nan wi. Granmoun nan te konn, te konn, granmoun nan te konn, te konn fè bagay dwòn. Li pa nan bagay dwòn li mouri. Dwòn. Sak dwòn nan? Dwòn. Non, eksplike m pi byen paske m poko janm konprann sa w ap di a la. Ah, m konn Ayiti pa gen limyè. Nan vole, li ka frape avèk kèk avyon anlè a. Oh! Ou tande al dèd, de pat ti zwazo. Antouka, antouka, ok, n kite sa la. Tè nan di e mwen k te di. Oh! Oh, kè m fè m mal wi. Kote w pral a pen sa la menm? Oh, gen lanmò, m mache a pen. M ap ba papa m kafe la. Ou poko fè kafe? Oh, oh. E talè a granmoun nan mouri wi. Non, fò n fè prese a granmoun nan, nou p ap mize avè l. Nou gentan di n p ap mize avè l. Fè prese. Fè prese. Ay, ki wòl w ap jwe nan lanmò sa? Ki wòl? Ah, m ap nan kwizin. Ah. Bèl plas wi kwizin nan. W ap fè aranje, w ap fè ti engredyan, ti bagay netwaye vyann. Men antouka. Oh, fòk gen sa wi, sa fè m mal wi. Ou konnen granmoun nan k te leve m ap tonbe kriz anpil wi. Tonbe kriz nan antèman an? Wi. Oh. He, tonbe kriz la p ap tèlman bon mwen non. La ou k ap nan kwizin? Wi. Non. Pa gen lòt moun nan fanmi an k konn tonbe kriz? Oh oh, kòman sa? Chache yon moun nan fanmi an ba l tonbe kriz nan plas mwen. Tonbe kriz la p ap bon mwen. M pa konprann, sa k fè sa menm? Li p ap bon mwen, tonbe kriz la p ap bon mwen menm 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 menm. Kòman sa l p ap bon pou w? M pa konprann. Si w tonbe kriz, sa k ap vin sèvi m? Ah ah. E de chantè pale. Fon ti tann, fon ti tann. Arele, arele. Ou pa wè m? Sa gen la? M ap kouri, m ap kase vant mwen. W ap kouri, w ap kase vant? M nan djim, m nan djim. Ou pa wè m kòmanse, grès kòmanse anvayi m depi m mache, depi m mache m bouke. Kot grès la ye la? Ou pa wè m prèske fat tankou yon bouboul? Fat tankou yon bouboul. Ou fat oubyen ou tankou yon bouboul ankò mesye? M fat tankou yon bouboul, sa vle di m gwo anpil. M ap retire grès. Semèn sa m pran yon ti swen. Rete sou 4 lanmò, 2 fèt. 4 lanmò, 2 fèt. Sa vle di depi moun mouri nan zòn nan, lè l kontan, ou kontan. Pa di m kontan non. Bon ti granmoun nan mouri anlè a la, li di m tande w di. M pa di m kontan. M pa di m kontan. Non afè dwòn w ap pale a, poukisa w di ti granmoun nan e dwòn li tounen? Granmoun nan? Ki fè l mouri. Sa sa vle di menm? A met pawòl nan bouch mwen non. E pa pawòl e sa m tande yo di w di. Sa ou di, men pa sa m di. Sa k dwòn nan menm? Granmoun nan tounen dwòn. Sa sa vle di menm? Ou wè dwòn? Nan lougawou l mouri wi. E vre, e pou al manje nan lanmò a. Frè nan volan anlè a, yo kase zèl li epi li dèd de pat ti zwazo. Sa depi lanmò yo gen manje, ou ta renmen toutan moun ap mouri. Non, ou konnen, Bondye bay, Bondye pran. Ke non Bondye beni. M pa kontan non. Gade, gade la, gade semèn sa, semèn pa m li ye. M wè sa, m wè, m wè figi w fre. Si l fre, ou wè grès. Fre sa m wè la. Gade ou fè menm ou la, tande, pa gen zo non. Tande, tande, pip, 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 pip. Nan manje kay moun, nan lanmò kay moun. Bon, gon moun ki di konsa l ap mennen m al jwenn yon moun yo rele Frè Luckson. M pa ka tann. Al jwenn yon moun. Yo te di m Frè Luckson yon bon moun wi. On fondasyon Frè Luckson zòn pa fè moun wi. Ah, fondasyon li ye? Si moun li pran bay manje peye lekòl pou yo, bay manje 3 fwa pa jou anlè a la. Li gen yon fondasyon li ye. Depi yon timoun. Timoun nan lari li sa. Frè Luckson zòn pa fè moun. Li ba yo manje tou? Wi. Depi y ap bay manje, ou bay serye. Ah, cute! Di m timoun ki nan lari. Ah, m pa nan lari non. Pita m fè manman m mete m deyò. W ap fè manman w mete w deyò, e sa m di w, èske e timoun ou ye? M pa di timoun nan lari, pita m pral fè dezòd m fè manman m mete m deyò. E pa moun tankou w, èske e timoun? Li pa pran granmoun, timoun li pran. Timoun li pran. Li pa pran timoun a bab.